aprè lanmò Babekyou. Ban m 4 a 5 mwa pou wè si Ayiti ap chanje vre. Misye pral mouri. Tann mwen. Misye pèdi batay. Misye vin twò awogan. Misye vin twò awogan. Misye vin ransè twòp. Depi w wè blan ap pede vin fè videyo ansanm avè w konsa, blan nan live ou toutan. Depi kilè blan te zanmi moun konsa? Se lokalize y ap lokalize w pou yo tiye w. Y ap lokalize w. Depi kilè blan te konn ap ranse a moun konsa, mande moun ap tradui pou yo, ap pale kaka. Ou panse se Babekyou ki pi mechan? Se li ki ka gen pi gwo foli bay gwo deklarasyon. Men m pa kwè se li ki pi mechan. Paske ti bandi 16 an yo te nan lari yo, Babekyou son polisye li ye, son nèg ki gen fanmi. Kanmenm misye gon kè. Tande m, tande m. Misye son polisye li ye. Lè l te nan akademi yo te di l, li fè tout tan l ap tande sa. Sa l gen pou l fè, se pou l pwoteje, se pou l sèvi. Tande m. Sa l gen pou l fè, se pou l pwoteje, se pou l sèvi. Men ti nèg ki nan lari a, depi yo pran l, yo rantre l nan gang nan, yo di l sa l gen pou l fè, se pou l tire, se pou l tiye. Sa di Babekyou pa ka pi mechan ke yon timoun ke w pran nan lari a, ou t ap imilye l, ou t ap krache sou li, ou t ap bat li, ou pa t vle l jwe a pitit ou, ou t ap rele l vòlè, li t ap siye machin ou, ou t ap klaksone nan tèt li. Kounye a nèg sa a, bandi vin pran l, yo rekrite l, yo mete l nan chan bandi, ou pa ka pi bandi pase l. Men kiyès tout moun pran non kòm kriminèl? Se Babekyou paske se li k pi frekan e li k toujou devan. Tout diskou se li k pou fè l. Tout radòt se li k pou pale l. Nan men kiyès ki vin parèt pi mechan se yo k ap pale toutan. Se li menm. E m pral ba w yon bagay. Patnè yo rele Vitelòm nan. Li ka pi mechan ke tout nèg sa yo. Men vu ke li parèt pi saj, nèg di a vite. Misye nan bandi, se li ka pi mechan nan lari a. Se li ka pi kriminèl, Babekyou yo vann nan. Izo wè kap fè chèlbè a, li ka parèt devan w la epi wap tande mizik, wap jwe mizik ansanm avè l, wap rape, wap bagay, Izo di voye misye ale. Men Vitelòm li ka depi w rantre w pa sipoze sòti. Men tout moun pran l pou pi bon moun paske l pa pale. Ou wè menm lè Babekyou ap fè gwo vwa nan live yo, Babekyou ap ranse, li menm li saj tankou yon imaj. Bon kriminèl pa fè bri. Nèg ki fò lekòl pa janm ap fè awogan nan klas la. Di m nan tan ou fè pase lekòl ki nèg ou te panse te pi fò nan klas la epi ou wè k awogan. Men nèg ki pi sòt la k ap fè k ap pran fouk poul la, k ap met estrateji deyò e li k pi frekan. Nèg ki pi jènjan lè l rive yon kote, li pa bat mouda l. Ou wè jis chita l ap kontwole, saj, toujou prè, bonjou, toujou prè pou l rann sèvis. Men ti jokma k vini an, ki sot andeyò a, pase l gon djin nèf sou li, l gon mayo, li fè ale vini nenpòt 35 fwa. Epi jènjan wè l jis rete nan yon ti kwen byen saj. L ap kontwole e se li k pral konyen tout moun anndan. Mesye sa m vle nou anrejistre pou n seri a. Aprè lanmò Babekyou. M pa dwa janm fè live sou bagay konsa ankò m pwomèt nou. Men aprè lanmò Babekyou, ban m 6 mwa. Aprè lanmò Babekyou, ban m 4 mwa. Se kriminoloji k ap pale la. Se kriminoloji. Se kriminoloji k ap pale la. Aprè lanmò Babekyou. Lanmò 100 jou, li pa al lekòl, li pa reflechi, li pa konn anyen de la lwa, men Babekyou li menm, li ka pa yon avoka, li ka pa konn yon pakèt bagay de la lwa, men lè w pase nan akademi, yo di w son sèl fason ke yo ka akize w, fò yo gen prèv a la men. Ay, li pa parèt tèt li nan krim paske sa son bagay ke li te genyen depi nan akademi. Men, Lanmò 100 jou pa konn sa k akademi, li pa konn sa k lekòl, li pa konn sa k ou wè djòl li gaye. Sa vle di, sa pou l fè kounye a pou l moutre moun se li k Lanmò 100 jou, pou l moutre moun se li k pi mechan, pou l moutre moun se li k kriminèl. Menm lè se pa li k sot deyò k vin a moun yo, men lè moun yo vini, li met moun yo anndan pou l moutre w ke l gen 200 moun ke l kidnape anndan. Li montre w ke l gen 200 moun ke l kidnape, se li k bawon an, si l pa voye moun yo ale, moun yo pa prale. Men Babekyou pa foure tèt li nan bagay konsa. Ou janm wè Vitelòm nou di m ki son jeni k fè inivèsite a. Ou janm wè l montre w kote l gen moun anndan l ap kidnape frè. Ou janm wè l montre w sa? Lè moun al lekòl, lè moun pa al lekòl, se de bagay diferan. Men kounya, lè se politisyen yo k alèz konsa, nèg yo chaje kòb, nèg yo gentan gen sanksyon sou tèt yo, yo pa ka vwayaje. Èske nèg yo vle pou peyi fonksyone vre? Si peyi fonksyone, nèg yo deja pa ka vwayaje ankò. Nèg yo deja pa ka fè pyès wout. Kounya, ou pral gen gwo travay, Petyonvil pral chaje moun, Boudon pral chaje moun, ou pral vin ni moun yo, ou pral vin kole avè yo toutan, e son ti gwoup yo ye deja ki gentan antann yo, yo pa vle lòt moun vin antre nan ti gwoup yo a. Pou sa nèg yo rayi m nan wi frè. Nèg yo ap di w ke m tout bagay pou yo fè nou pa, pou yo fè nou pa tande m ankò. Paske se sèl mwen k ap fè sa w wè m ap fè sou entènèt la la. Paske m pa gen bò. Paske m pa gen bò. Yo eseye alye m a Babekyou. Sa pou m fè kounya a? M pè pou yo pa alye m a Babekyou. M wetire tèt mwen. Epi pèp la menm bare je l bare. Yo voye l al tiye. Tande m se mwen k ap pale. Se sèl mwen k ap fè sa m ap fè a la. Rezon pou yo fè m pè. Rezon pou yo fè m pè. Rezon pou yo retire m nan sa m ap fè a la, se alye pou yo alye m a gang yo, paske depi yo alye w a gang, se dènye bagay pou moun ta di w, otomatikman pa gen moun ki vle pale avè w, tout moun pè w.